sèvi jodi a la, bay. Bay kwalentenn la sa mwen m pap travay mesye mwen menm. M pa anvi bwè byè brother, m pa ka bwè byè menn. Bouch mwen a vid mesye, pa blag non mesye. Pa gon gout nan bouch la non mesye. Bagay sa konplike men, son bagay m pa ka konprann non men. A chak fwa pou bagay sa ta fini, m wè se kontinye ap kontinye. Ah yo, yo, franchman brother man, franchman m santi bon. Franchman man, m pa janm wè misye non man. Yo, brother man, travay m bezwen tou man. Kiyès ou pa janm wè a man? An palan de ki moun? Renaldo monchè, ki moun ankò? Renaldo sa fre, travay misye ke lap travay man. Depi Misye ba nou vag nèt tou, se misye k konn jere baz la la, nou pa gen kontwòl misye, se misye k konn lage ti bè atè a la. Depi l gen kòb ou pap wè l frè. Bòs nèg sa yo nan moman, se nou menm kap mal pase. Yo se kon travay mwen non man, valè kontak yo genyen, bon yo di yo k domine zòn nan. Bon sa papa, wè kòman m tris baz. Se sèl bon flan ki te ka tcheke yon travay pou nou la. Mwen di w mwen misye ap byen pase sou yon machin avèk bòs li menm. Ki bòs sa baz? Se gad jan w fre frè, gad jan w fre brother. Oh oh, sa w te la deja monchè. Se pa nan konfinman non. Ah nèg sa yo, yo gen kòb y ap touche, leta ba yo kòb wi frè. E pa vre monchè, bon e madanm mwen prèske mete m deyò nan kay la dèske m pap travay. E nou menm, e mwen avè w ki pi mal la. Se la kè mizè a tèlman nan bouda m li fè m granmoun rapid. Se pa pale Etazini. E pa pou dat nou la menn, misye, mwen t ap pale a Renaldo nan telefòn talè a kanmenm. Misye te di l ap vini kanmenm, men m pa janm ka wè misye menm. Se sèl misye ki ka delivre nou la. Ta bwè de twa boutèy byè la menn. Yo, nou raz tou papa, kòman fè depi n bezwen bon bagay menn, e sèl Renaldo, Renaldo n ap tann menn. Fò nou fè yon jan mesye. Nèg la toujou pran pòz bòs li, toujou pran pòz l ap ouvè kò l frè. Menm ke l pran pòz li bòs baz. Fò Antouka brother menn. Baz ou pa gen minit ou pa bay misye yon bri la menn. Bon pandan se tan sa menm, menm mwen m sa ap vini anwo a la menm. Oh, men, men, men. Jeneral la. Ou pral vin ouvè kò l la. Ah, monchè, mon frè, rive sou moun menm, y ap tann ou la, papa. Ah, sa fè lontan, papa, nou pa wè w, papa. Ou lage baz. Li vès, li met vès jodi a. Ou konn se òm dafè. Se nan konfinman. Ou tèlman frechi, Kanichou. E konsa, papa, e konsa. Ou konn se òm dafè. Papa, Nan ki biwo w ap travay, frè? Non, non, non. Ah, pa gon kenn byen. Sou sa n te ye la, frè, de sa n ap pale la, Mwen ap tann, mèsi. Blanch la, nou blanch. Se sèl ou ka fè nou hay la, avè de kowona la. Sa k pase menm, sa k pase, kòman kowona? Mwen patnè, met kounya m ta moute nan blanch la, li blanch la, bòdè l blanch. Fouyo, fouyo, fouyo. E mwen menm li ye, papa. Nou konn sa deja. Mete men an la, mete men an la. Ou pa wè misye se yon bòs misye mache, ou pa wè vès misye? Bòs li ye, bòs. Bòs. Tande non, tande non, tande non. Nou konn kòman prensip lan ye. Depi ke pa gen biyè la, mon homme. Ou pa prete? Ou ka pa rete la, gon bagay nan men nou. Nou konnen se bòs nou ye. Oh shit! Gen aktivite, mesye, gen aktivite, gen aktivite. Ou ka bay nou chak yonn, monchè. Non, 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 sa se pou nou fè biyè. Nou konn kòman m ye, mwen m pa ka ret yon kote, pa depi pa gen biyè m pa la. Nou pap travay. Ok, sa e kòb biyè l ye. Ebyen mwen m pap travay mwen. Yonn ede lòt li ye, frè. Yonn ede lòt. Bon mesye, m fin bay kòb la la, kiyès ki pral achte biyè a? Misye pi piti la. M pa nan bagay sa la non mesye. Misye ki pi piti, kòb la deja nan men misye. Nou konn kijan m ye mwen menm, m pa nan bagay sa. M bay kòb la la e pou nèg achte biyè, m vle wè biyè la. Nou konn ki nèg mwen ye deja, m vle wè biyè la. Bouje al dèyè biyè a monchè, bouje al dèyè biyè a. Ban m di nou mesye, ban m di nou yon bagay. Misye, misye, bèl ti pitit. Bonswa. Enfòmasyon m ap mande nou wi. Ok, ou ka pale. Caja Vecina m bezwen nan zòn nan, nou pa konnen. Oh. E ou k mèt zòn nan, e ou k mèt zòn nan, ou mèt M panse gen youn la, gen youn la. M pa gen pwoblèm m ta akonpaye w, m te ka ale. Bon, ou kapab. M ap vini, m ap vini ti mesye. Toujou anlè dèyè fanm wi frè m. Li deja bon sou ti sa frè. Yo ou kwè l vre frè, ou kwè se Caja Vecina l ap chèche menn. Afè l ap chèche frè. An palan de sa, m wè w fò wi. Oh cheri, pa fè sa, e mwen k Renaldo de prestans lan, yo pa konn pale w de mwen? Tankou wè vès sa, an Almay m order l wi, an Almay m achte vès sa, li pran 15 jou pou l vini, e mwen k Renaldo de prestans lan cheri. An Almay? Cheri, vès sa, èske w konn wè l sou moun? Bon, m pa nan diskisyon. Vès sa, vès sa, m di w m pran 15 jou, 15 jou pou m genyen l, an Almay m order l wi. Pa fè sa cheri, e mwen k Renaldo de prestans lan. Dap jan w mò pale a m gentan wè ou fè santi ke ou pa nenpòt ki. Nou kapab kontinye wout la, nou kapab. Pa fè sa cheri. Pa fè sa. E apa de sa, Pa gen madanm. Ayi. Pa gen madanm. Gen pwoblèm sa m toujou gen ansanm avèk ou. Ou pa janm gen madanm. Non, m pa gen madanm. Bon, ou di ou pa gen madanm. Ah cheri, ban m di w, m pa konn bay fi manti. M M pa konn bay manti, m gon sèl mo. Ou wè kote m di w m pa gen madanm nan, m bezwen yon madanm. M ap chache yon madanm. M poko konn si se pa Bondye k voye w pou mwen, ou konprann sa m vle di w? Si sa ka mache antre nou, n ap mache. Jan w wè m ap pale avè w lan la, m gen biznis mwen tout nan sant wi. Bon, sa pa enpòtan pou mwen, mwen menm, sa k plis enpòtan pou mwen, mwen m bezwen konnen yon moun. M gen biznis mwen tout nan sant, depi kòmsi ou vle cheri, pa gen pwoblèm. Ou konprann sa m vle di w, pa gen pwoblèm. E mwen k Renaldo de prestans lan m di w. E mwen menm ki prestans lan. Ou ap viv pou kont ou? Aprè sa w ap viv pou kont ou? Of course cheri, m ap viv nan yon kasa la pou kont mwen. M pa gen madanm, bon m di w, ou wè si m te gen madanm, m pa t ap ba w manti. M se yon nèg e konsa m ye, m se yon nèg ki dwat. Ok m pa gen madanm mwen di w ok. Men kisa ki ka pwouve m ke ou pa gen madanm? Bon cheri si w pa kwè nan mwen ou pap ka avè m. M pa ka kwè nan ou m Fòk ou kwè nan mwen cheri kwè nan mwen m konnen ou fèt kwè m depi m di w m pa gen madanm m pa gen wi ou konprann. Ann ale cheri ou mèt believe ok believe ok mamacita believe. Yeah. Yeah. Mèt believe m di w cheri. Kouzin mwen la m pral kote l tande. Cheri w pa bezwen pale. M gentan konn sa w pral di a tande. Ou kwè nan baz ou t al mesye. Yo ba mwen yon lòt fanm sa fanm sa. Ban m di w yon bagay fanm sa se kouzin mwen li ye. M pa t konn kouzin sa non cheri. Li se yon moun li malad nan tèt. Ou wè depi w al fè bri la. L ap goumen avè w wi. Ou mèt al lakay ou, epi mwen menm, m ap vin kote w. Nan ki lè w ap vin kote m? Kou m fin met yon bagay m pral mennen l retire yon kòb la, yon bagay m pral mennen l fè, kou m fin fè l fè l m ap vin kote w. Chonje di m kouzin ou pa vin wè. Cheri ban m di w kouzin mwen li malad nan tèt. Ban m moto. Bebe ah. M ba w 10 minit. Ok cheri, kouzin mwen malad nan tèt. M ba w 10 minit. Si w al fè bri la, li ka goumen avè w. Ou konnen isi an, kòman yo jere moun fou. Alò mwen m pa vle w al lakay ou, pa al nan fè bri avè l. Ok, m ba w 10 minit. Al lakay ou, epi mwen m ap vin kote w. Ok? Ok. Ok, pa gen pwoblèm. Ya. Cheri ou anfòm? M konn sa w pral di a, ou pa bezwen pale non. Non, fò w kite m pale. M pa poze w kesyon. Ou mèt pale cheri. E dam sa e kouzin ou? Kouzin mwen. Kouzin mwen li ye. Li malad nan tèt. Jan w wè li la, li malad nan tèt. Si w al pale avè l, si w fè nenpòt aksyon la, l ap rele anmwey pou ou la. Ok? Ou mèt believe m te gentan di w sa. M pa renmen bay manti, ou mèt believe nan mwen. Jan w pale a ou pran m pou aksyonè mwen. M pa di sa non cheri. Oh m pa janm di sa. Men m di w li malad nan tèt m di w. Ann ale ou pa bezwen pè believe cheri. Ok. Bonswa, eh, demwazèl. E ou ki kouzin Renaldo? Mwen menm? Wi. Kouzin Renaldo? Wi, li di m ou te kouzin li. Mwen raple m te wè Renaldo, nan te di m se ou menm ki kouzin li. Non. Bon, li di m ou fè maladi. M se madanm Renaldo, li di m ou se kouzin li. Li menm di ou fou, ou se yon moun varye. Ou se madanm Renaldo? Se madanm Renaldo. Mwen menm Renaldo wè m depi timoun. Bon. Tout paran m konnen mwen menm se mennaj fiyanse l. M se fiyanse Renaldo. Bon, sa se bagay pa w w ap di m la. Mwen menm li di m ou se kouzin li, tèt ou pa dwat, ou varye. Li di m ou se kouzin li. Se menm jan Renaldo di m ou se kouzin li. Fò w tande al pale avè l, li di m ou se kouzin li, pou l pa pale avè w. Paske ou fou. L ap mennen w al retire kòb la ka Havesina. Ou ka goumen avè m. Se menm bagay la Renaldo di m tou. M ap fè w konfidans damitye. Gen lè m ap bezwen pou m pale ansanm avè w. Se fi m ye. Si se fi w ye, si Renaldo di w se kou, li di m se kouzin li. Mwen menm m konnen m se madanm Renaldo. Se 5 an m gen ansanm avè l, li fiyanse tout bagay. Mwen non pa m se Dayana. Flore. M ta renmen konnen w antanke zanmi paske se fi nou ye fò nou pale. Sa n ap fè, nou pral gwoup la pou Renaldo? M ap envite w lakay mwen. kontinye sa yon pwoblèm. Non, kot Renaldo, fò nou gon plan pou Renaldo. N ap fè plan pou li. N ap envite w, m ap envite w, m ap di l gon zanmi m k ap vin kote m, li pa peye konn kiyès. Lè l vini, l ap wè se kouzin ou, ou ban m esplikasyon. Paske ou konn sa fè m fè l, m te ka wè m, si m t on aksyonè, m te ka menm bat ou nan lari a. Nou pral pou li? Nou prale. Enben dakò, n ale. Renaldo! Wi, se kiyès sa? Oh. Ou pa kouri? Ki bagay sa? M pa konprann non. Kòman ou pa konprann non? Sa Kouzin ou? Sa li pou? Reponn mwen, sa li pou? Pale non fè je chèch la. Sa li ye pou ou? Kouzin mwen, m pa di w sa. Sa m ye pou ou? Kouzin ou m ye? Je w chèch Renaldo, kouzin ou m ye? E mwen, sa m ye pou ou? Gade nan je. Ou pa konnen, kòman ou pa konnen an? Kisa m ye pou ou? Sa k ap fèt la la mwen? Ou pa konn sa k ap fèt la? Mwen konnen m aprann respekte fanm, respekte m. Lè nou wè Jezi Kris frape yo.